Lavi mwen pa t gen sans ditou. Lespri m te nan soufrans chak jou. Mwen pa t konnen kisa k rele lanmou. Chak jou m ap imajine, èske pou mwen lanmou pa t janm egziste? Se depi lè mwen fin kwaze w nan vi, ou konble tout espas vid nan lavi, ou satisfè tout dezi. Ou fè m konnen sa k rele lanmou. Lè m bò kote w m pa konn sa k rele grangou. Nan ou mwen jwenn sans lavi mwen. Bò kote w mwen santi m pi byen. Oh doudou. Sanble san ou, lavi m pa t ap anyen. Si se pa t ou, mwen t ap pèdi sou chimen. Mwen pa t ap janm wè kote flè lanmou fleri. Oh doudou. Sanble san ou, lavi m pa t ap anyen. Si se pa t ou, mwen t ap pèdi sou chimen. Mwen pa t ap janm wè kote flè lanmou fleri. Oh doudou. Wè. Linda. Linda. Wi. Kòman ou ye? Mwen byen. Anfèt, donk, nou konn sa k fè m ap fè yon ti pale avè nou la? Se paske m renmen nou anpil. Donk, m ap pwofite di w ekskize pou sa k te pase yè a. E, anfèt, fò m fè devwa m antanke papa. Paske gen de bagay m konn ap wè e tande, sitou de jèn aktyèl, yo vrèman pa fè m byen, yo pa rive sou mwen. Donk, m panse m gen de pitit fi m ap leve, m pa vle, m pa oblije kite yo nan yon eta ki pa agreyab. Anfèt, m panse menm si m ta mouri, menm jan m te konn fonksyone avè nou, m vle nou swiv tras sa a. Ok? Donk, l ap vrèman enpòtan pou nou se pou nou eseye alèz avè m, alèz avè m, pa fè m fache tout tan. Paske m toujou ap ba nou konsèy, e lè m ba nou konsèy, m pa oblije ap move tout tan. E pafwa lè m move tout tan, se nou menm ki koz. E ou toujou pi cho devan bann nan tou, m pap kache di sa. Chak jou se bagay, m toujou pi cho. Wi, se sa, se sa l ye. Alò, ann pa eseye ofanse pou m pa, ou konprann? Paske mwen menm, yon kadè m ap pale avè w la, lè w gade wè m chanje. E mwen ka granman an. M pa ta dwe konsa non. Non, men se nou k pou mete n nan pozisyon tou wi, pou m pa eseye twò dwòl. Anfèt, se sa k fè m oblije leve nou bonè maten avan m al travay pou m pale avèk nou. E Nanda, talè m pral voye w mwen, m pral voye al chèche yon bagay mwen. Ebyen ok. Epi, m pa gen pwoblèm. M ap fè nou konfyans. Men atansyon. Men, jou yonn nan nou ta fè m nève, m ap dwòl anpil. Ok. M p ap jwe non. Ok. Ou ta renmen di yon bagay? L la. Non, sa m t ap di w, jan ke m wè ou te fache yè a la, m p ap fè w fache ankò. Se byen. Se byen. M ta swete sa. Wi. M ta swete sa. Ok. Fè atansyon. E ok Nanda. Wi. Prepare nou m voye w al chèche yon bagay mwen. Ok. M byen m tou sòti wi. Ebyen ok pa gen pwoblèm. Pa rete non m ap tann. Pa vin met a lakay tou? Oh non. Rete pou prepare rèd mwen. Obi. Sa ou byen? Bonsoir, ça va? Sa va, wi. M kontan wè w, wi. Anpil chanjman, wi. Ki chanjman w fèt konsa la? Mwen, tèt taye. Oparavan, se pa konsa m te ye. Ou konnen, nouvo look. Felisitasyon, wi. Mèsi. Bon, m gen anpil bagay pou m di w. M pa konnen èske sa ap deranje w. Paske oparavan, lè nou te wè a, bon, m te konn ap di ti mesye yo sa, Kiki avèk Kenny, m konn ap di yo jan m apresye yo, e m fè yo konnen ke m renmen w anpil tou. Ou renmen m anpil? A wi. E sa k fè w renmen m la menm? Bon, Obi, manti pa ladan l. Depi lè m te wè w lekòl la, m te konn ap mande ki jan de moun ou ye avèk ti mesye yo epi zanmi Kiki a tou. M toujou pale de. Mwen èske lanmou sa li reyèl vrèman? Cheri, wi. Un amour sans limite. Ou fè m pa jwenn mo pou m. Ou vrèman enprale. Men pale m de ou anplis. Oh! Ou gentan vini? Kòman aktivite yo ye? Byen. Kòman jounen nou te ye timoun? Trè byen, e ou menm? Nou anfòm? Wi. Ok. Gen yon moun ki pral vin kote m la, m pral rele l. M ap tann li deyò. Ebyen ok. Ou p ap soti ankò? Non, m p ap soti deyò lari ankò, m pral tann li anba galeri an. Ah, ok, dakò. Mwen se yon moun ki trè saj. Mwen toujou aba. Mwen gen yon sèl zanmi ki pa lòt moun ke se ou menm. Oh, bon, ou poko rekonèt mwen lè fin ou te di m sa. Cheri, se sa m vle. M bezwen pou zanmi m, mwen bezwen pou sa m vle a, se li pou l ye. Oh, e kisa l ye la menm? Cheri, m sot di w sa deja talè a. M sot di w depi oparavan, m konn ap pale ti mesye de ou ke m renmen w anpil, anpil. Pou mwen menm lanmou sa yo donk yo pa egziste ankò. Bon, pi devan ou pral wè kiyès mwen ye. Ou pral felisite m. Ou pral mache di moun ou panse m te ye a se pa sa vrèman. E kisa w atann de mwen? M atann ou nan pla menm cheri. Lè w vini an, felisitasyon, byenveni. Pou m byen di w, donk, ou vrèman nan sans mwen. Mèsi. Sa vle di ke mwen renmen w tou. Mèsi Roby. E sa k fè w ap souri konsa a? Bon, cheri, jodi a se yon bèl jounen pou mwen. Ou kite yon kontantman nan kè m, cheri. Felisitasyon. Ok. Ye, sa k ap fèt? Wè, m apèn antre la wi. Men wi, m te di w depi aprè katrè m toujou lib. Wi, m gentan rive. Okontrè, m chita anba galeri an la, m ap pran ti van la, m ap tann ou. A monchè, pa gen pwoblèm. Yeah. Ok zanmi m, m ap tann. Ok baz. Ann. Sanwont m ye m vin lakay nou jodi a. Ou bliye yo te kouri dèyè m lakay ou? Sa pa fè anyen. Sanwont m ye m vin lakay ou. Ou kouri dèyè m pi mal ke yon chyèn. Ebyen ok, e pa zanmi nou ye. Èske w se zanmi m nan te oblije kouri dèyè m poutèt m t ap bay verite yè a? Blag mwen t ap fè. An palan m gen yon news pou m ba nou la wi. Pale non. M konn sa. Sa w genyen menm? Sa w konnen an? M pa konnen, di l. Ti grenn nou te wè nan lekòl la an. Sa li gentan ap fè lè. M pa wè kiyès. M pa ka wè l ap fè kapris sa yo non, men. M pa wè kiyès. Enben, m di w yon ti grenn ou gentan fè. Ale, ale, ale. Ebyen, ok. Bay Non, manzè kòmanse enève m. Ebyen, pale non. Wi. Ti grenn nan, pitit. Ou gentan wè kiyès, wi? Sa k te gen jan li nan tèt li a. Waw. M reprann li mennaj. Nou ansanm. Bonè sa, Roby. M renmen l, li renmen m. Ah, se moun nan fasil, oh. Felisitasyon. Kòman m fasil la? Se nou menm sa, wi, nou menm Ayisyen ki gen bagay sa nan tèt nou. Ou wè blan yo kòman, ki mal ki gen nan sa si w renmen avèk yon moun? Mwen m pa wè ki pwoblèm. Kounye a w rankontre yon moun ou gentan. Sa vle di m fasil pou sa? Ou fasil anpil. M pa fasil cheri. E pou ka wè relasyon mwen ansanm avèk li a ka dire wi. M ta swete sa. Pinga m pa wè nou. On nèg m di nou m renmen, m ap fou pou nèg la. Nou pa la, nou pa di m anyen. E ou menm Flore? Mwen menm, m wè Kiki te vin sou do pye m tou wi, bon, poko enterese papa. Ou pa enterese? Wi, an palan medam, nou pa pale anyen serye, se vre nou pale de, ou konnen depi w ap pale de gason se bagay serye. Men nou pa pale pou nou òganize yon menm yon ti sòti menm. Talè, sa nou ye la menm? Ou konprann? Poul nou ye? Ou gen ide? Hein? Ou gen ide de sòti? Oh, pitit. M pa kwè nan dakò. Bon, fanmi papi p ap dakò, m pa oblije reponn menm non. Papi p ap dakò. Se sa k ap tande lè l ap di pa bay, papi p ap dakò a. M ap ba w yon ti bagay pou mete nan ji pou li. Poukisa? W ap fè l dòmi, bebe. Poukisa? W ap fè l dòmi. M pa dakò. E si l pa janm leve? E pa pwazon m ap ba w pou ba li non. Se mèt sa, m pa dakò. Oh. Ou gen lespri timoun ma chère. Blan ka mache avèk ou donk sa menm tan map ka mache. An palan de sa, kijan sa ap ye? Bon m poko konnen. Kòman l ap ye? Yon bagay wap mete nan ji a pou li epi. Aprè sa l ap dòmi. L ap dòmi epi aprè kèlke è de tan bagay sa l ap leve, li pap mouri. Se pa pwazon l ye. Sa pase nan l tap bon vre. Mwen mèt fè l m pa. Jan papi pès. Sa w panse de sa Flore? Mwen l ap bon wi. Mwen ban m pale. M ap swiv non. Gen rezon di dlo poze li pou pè m pa bezwen sak anba moun lan. Ebyen di m non, kòmsi ou ka vin kote avè m, ou ka di m wi. Oh, ou mete w kalalou kalalou machè fò mwen mete fanm sou ou. Ok. Mwen mete fanm sou ou. Jezi, ba yo di. Antouka, m ap tann. Sa nou gen nan gade m konsa a? Oh, se ou k toujou genyen. Depi talè m ap pale mwen nou pa pale. Pale, se ou k Bouch nou fèmen, se pou nan ta avèk Flo. Bon, w ap pale de pwogram, sa m pa di w, bon m p ap ka ale non, m p ap kapab. Sa k fè sa, sa k fè w p ap ka ale? Ou konnen deja. Ki pwoblèm? Pwoblèm lekòl la. Èske m pa di w m ap ba w yon solisyon? Ki solisyon? Mwen met yon ti poud nan ji a pou moun ou rele papa w la. Antouka, m pa la. Ou pa la. M pa tèlman renmen ide sa non. Li p ap fè l anyen, l ap jis fè l dòmi. Dòmi. Ou fè l deja? Waw, poukisa kesyon sa? Non, fò m konnen si w fè l deja. Wi, mwen fè l deja. Li p ap fè l anyen. Donk, èske nou wè m sanble avèk yon sòsyè pou m te ba nou yon pwazon pou n al touye papa nou? Sista, l t ap bon vre. Jan papa nou pès. Men, fò nou manyen rilaks kò nou, donk fò. Pwogram nan baze sou kisa? Jounen, pisin, kisa? Pisin, bebe. Pisin, wi. Ebyen, ou gentan genyen, m konnen ou pral mande pou lòt moun yo genyen tou. Li pa fòseman sa. Donk, ou menm ou gentan jwenn grenn pa w la, donk se ou menm ki fè ti kapris. Kenny, yon sèten de Kenny, bebe. Fò w fè ti kapris, m pa bezwen la, kè m ap bat fò pou li la, bip la ap bat fò pou nèg la la. Antouka, depi ou di. E ou menm, Flo? M pa tèlman renmen ide a non. M pa konnen. Ou wè, pitit. Ide de kisa? De ti bagay n ap mete nan ji pou papa nou an. Se vre. Wi. Ou ka bay rezon fè w pa renmen l non. E si l pa janm leve? Bon. Kòm nou chita menm kote. Ebyen nou tout pa te ka menm jan, menm fason. Nou reflechi menm jan. Men m pa wè ki pwoblèm ki genyen. Yon bagay m di nou m ap mete, n ap mete, nou p ap mete anpil, n ap mete nan ji a pou papa l. Donk, papa l ap dòmi, se pa mouri l ap mouri. Èske nou wè m sanble avèk yon sòsyè? Ok. Mwen m kwè nan Wobe mwen menm. Ekout, Poukisa nou pa ka nou pa di konsa pou nou pale ansanm avèk papa nou pou l ba nou jou a l ap dakò fason w pale ansanm avèk li a l ap konprann ou l ap dakò Li p ap dakò pou soti. Bon menm telefòn w ap pale avèk zanmi, zanmi fi, li pran l nan men l. Antouka. Li pran l nan men nou. Epi yo p ap vin fè n pèdi tèt pisin sa a non. M di nou non. Ebyen ok degaje nou. Ou ap di degaje nou, e pa nou. Ou gentan gen moun ou deja. Ou ka ale ansanm avèk li. Li poko mwen menm avè mwen ye. Avè mwen ye. Ou prale. Tande a. Lavi mwen pa nan sans ditou. Bonswa. Kòman ou ye? M anfòm e ou menm? Mwen byen. Sa fè kèlke tan mwen pa wè w. Ah, ou konnen depi m al lekòl, m pa nan sòti twòp. M te panse sa tou wi. Mwen se, m vrèman kontan rankontre w jodi a. Ke m te wè w nan fakilte a, mwen te vrèman epate. E petèt mwen se yon chans ke m gen pou m rankontre w jodi a. Paske sa fè lontan ke imaj ou ap reflekte men m pa t janm gen chans pou m te trouve pou m te di w sa. E jodi a m panse se yon meyè okazyon pou mwen kanmenm. Ebyen ok. Bon m panse kòm m wè w sou wout ou m pa konnen si m pa twò deranje w tou pou minit ou. Ah wi paske se voye papi m te voye m pa t ka rete non. Bon kanmenm m pa konn kòman w ka fè pou nou ka toujou rete an kominikasyon. Èske w ka livre m nimewo pòtab ou? Si m ba w nimewo telefòn mwen a plizyè kondisyon. Paske papi m jalou, si m ba w nimewo a w p ap ka rele m nenpòt lè. E si w ap ekri m sou WhatsApp tou, pa ekri m nenpòt fason. Bon, pa pwoblèm kanmenm. Ebyen ok. Mèsi. Dakò. A la pwochèn. Au revoir. Dakò.